Bonjou, bonswa la fami, kòman nou ye? Se toujou yon kè kontan pou n ansanm pou nou pataje avèk ou tout sa k ap fè aktyalite nan peyi Dayiti. Non pa m se Wendy, kèk pami gran pwen k ap domine aktyalite a pou jodi a. Nou gen polisye ki te òganize operasyon ki te fèt nan baz Ti Makak ki koz jounen jodi a ebyen Ti Makak fè vrèl pou peyi san chapo. Misye pale, li bay tout detay kòman operasyon an te ye depi premye fwa lè yo te debake nan baz Ti Makak e li di ki kote Ti Makak te pran katouch la e li bay rezon ki koz Ti Makak te gentan ale, donk yo pat jwenn kò Ti Makak pou yo vini avèk li. Sa vle di, Ti Makak pat mouri sou lechan, donk Ti Makak te jwenn posiblite pou li al pran swen. Men domaj, li pa viv. Bondye ap fè travay li, towo sa mouri, li pap janm leve ankò. Pandansetan, gen anpil kesyon k ap poze, èske lanmò Ti Makak ap pase menm jan avèk lanmò Odma? Sa vle di, tout moun ap tande li mouri, men yo pap janm ka jwenn prèv vrèman, egzanp foto oswa videyo. N ap rete tann paske n ap kontinye chache enfòmasyon pou nou. Rete la, talè konsa ou pral tande tout bagay. Rale ti chèz ou paske gen koze nan videyo sa. Gen yon odyo ki pran lari ki ta vle fè kwè se chèf gang Ti Makak k ap plenyen avan l te mouri kòman l ap soufri. E ou pral tande kòman l ap di bòs mwen e se jodi a mwen wè ou pa renmen m. Donk jodi a la m ap soufri pou kont mwen, ou pa janm rele m, ou pa janm vin wè m, mwen regrèt lavi m. Tout moun konn vwa Ti Makak. Antouka, nou pral analize l ansanm e ou pral tande tout bagay. Mwen pa dakò pou moun di m, a, kè m fè m mal, non, se gang. Antouka, n ap pran yon ti poz, n ap tounen touswit apre sa pou vin tande polisye ki te òganize operasyon nan baz Ti Makak ki koz jounen jodi a nou jwenn yon bon nouvèl. M kapab di se pi bon nouvèl ki genyen pou mwa sa, byenke mwa poko fini. N ap tounen touswit. Ici, le channel interactif Wendy 509. Juste un clic et vous aurez accès à tout ce qui domine l'actualité. Soyez toujours avec nous pour être toujours mieux informés. Wendy 509, notre passion, vous informer autrement. Nou retounen apre poz la, deja m ap di w mèsi paske w chwazi Wendy 509 ki pou enfòme w. Si w potko abòne, fè sa kounya e lè w fin abòne, aktive ti klòch notifikasyon an konsa w ap rete konekte avèk nou a chak fwa nou pòs yon lòt videyo. Si w potko pataje videyo a, fè sa kounya, se sèl fason ou kapab ede nou grandi avèk travay n ap fè a. Jan ke mwen te di nou nan kòmansman videyo a, ebyen gen yon odyo ki pran lari ki ta vle fè kwè se chèf gang Ti Makak k ap plenyen avan l te mouri a. Tout moun ki la konn abitye tande Ti Makak. Menm lè se pa ta Ti Makak k ap pale a, men tout sa ki di nan odyo a se verite. Paske depi w se gang, w ap fè lapli e lebotan, w ap touye moun, lejou ou pral mouri a, ou p ap jwenn okenn moun kanpe avè w. Ni bòs ki te konn ba w zam yo, ni lòt moun ki te konn kolabore avèk ou. Sa vle di, moun ki konn vann li minisyon avèk moun ki konn sipòte l nan tout vye zak li konn fè. Antouka, tout moun ki la konn vwa Ti Makak. Menm lè se pa ta Ti Makak vre, men tout sa ki di nan odyo a, se verite. Ann tande ansanm, apre sa n ap retounen pou al tande polisye ki te òganize operasyon ki koz jounen jodi a nou jwenn yon bon rezilta, yon bon nouvèl nan baz Ti Makak. Ann tande ansanm. Bòs la, se kounya m wè, se, ou pa t bezwen m vrèman. Se lè w te bezwen itilize nou, se lè sa ou te bezwen m. Depi m pran bal la, ou pa janm rele nan telefòn pou konn kijan m ye. Ou just lage m pou kò m. Ou gen chans, m pa kwè jan m ap soufri la. M pa kwè m ap kanpe. M pa kwè m ap kanpe ankò. Paske tout sa doktè yo fè, anyen pa ka pase. Paske bal la gentan rive twò fon. Yo pa ka fè anyen pou mwen. Se kounya m ap wè. Se kèk moun konn ap pale. ap di misye, se nou menm ankò k ap touye nou, ebyen se la m wè, se la m wè, se lè nou bezwen nou sèlman lè nou bezwen fè kidnaping pou nou al. Oh my God, m pa ka pale non mesye, mesye m pa ka pale non mesye, mesye m pa ka pale non mesye, mesye m pa ka pale non mesye, mesye, ou wè sa nèg yo ap fè a, sa nèg yo ap fè a pa bon non mesye, mesye nou wè, nou wè si m ta mouri jodi a la. Si m ta mouri jodi a la mesye. Nou menm ki gen zam nan men nou mesye fò. Woy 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 woy. Nou menm ki gen zam nan men nou mesye. Bay zam nan yon lòt direksyon non mesye. Paske nèg sa yo pa bezwen nou vre. Jan de moun sa yo pa bezwen nou vre. Mesye, m ap konseye nou. M ap konseye nou mesye bay zam yo, zam ki nan men nou yon lòt direksyon. Wi bòs la m ap retounen sou ou. M konnen fò w jwenn voice la kanmenm. Jan ke nou sot tande a, se konsa tout bagay te ye nan audio a. La, mwen pa ka di se Ti Makak vrèman, mwen pa ka di se pa li menm. E menm lè se pa ta Ti Makak, tout sa misye di yo, se verite. Antouka, kòmante, di kisa nou panse. La, nou pral fè yon ti kout pye lakay polisye ki te òganize operasyon nan baz Ti Makak, m kapab di Laboul avèk Tomasen paske nèg yo te pran tout anlè a pou yo. Tande byen. Odyo sa nou pral tande a, se polisye a k ap pale e k ap bay tout detay kòman operasyon an te ye, de kòmansman jiska lafen ki koz nou jwenn yon bon rezilta. Odyo sa nou pral tande a, nou oblije modifye vwa polisye a paske si nou mete vwa nòmal, lòt bandi yo kapab al chache konnen kiyès polisye yon fason pou yo atake l. Tout moun ki la konnen byen kòman Ayiti frajil, men kanmenm ann tande e se la tou nou pral wè se volonte ki pa genyen pou nèg yo touye gang. Ann tande ansanm. Monchè sa k gen la? Monchè se jan m di w la, se te yo te ban m responsab operasyon jodi a fè 15 jou. Epi depi nan dimanch mwen monte, jou n monte a m manke pran misye. Misye parèt nan yon espas epi l wè prent blende a epi l gentan kouri fè bak. Distans pa n t ap panse a misye ki t ap parèt nan espas la. Epi nou te ap manje. Epi misye gentan wè n li fè bak. Distans pou n pwogrese pou n bay misye gentan vire nan yon koub, li ale. Sa e premye jou a. Se menm lè sa a misye vire nan koub la, li al pase nan wout pa anba. Epi li al touye polisye ki te mouri, 3 polisye ki yo fè antèman yo yè a. Men, menm jou sa a, dimanch sa a, n ale nou koupe wout Fesa nèt. Tout sa k Fesa ret Fesa, tout sa k isit ret isit. Machin, menm moto pa ka travèse. Wout ki genyen se wout a pye sèlman li ye, men se pou pase sou pi wo. E jou dimanch sa a, misye touye 3 polisye, m la demen lendi, m ba yon repons. M touye yon kantite. M pa ka di w si m touye 8, si m touye 12, si m touye 13. Men anpil nèg kouri avèk bal. Men sa w wè n te pran yo, n leve yo, n al avè yo, se e 8 ki te anba a. Non, lè m di w 8 la, e 8 nou wè. Men lòt, lòt sa k kouri avèk bal eksetera, y al mouri kanmenm. Gen k pran bal, men anpil blese grav. E nou pran 3, e kote pou n te sot avè yo nan yon twou, pou n monte l te vrèman difisil, epi nou pran 3, nou vin avè l. Kounye a la, nan demen, n al kwaze avèk djip wanglè misye a. fas pou fas. Epi nou gentan sable, nou gentan mete bal sou yo, epi nèg yo kouri. Se la a misye pran bal ankò. Misye pran bal, li t al nan vilaj, eksetera, e misye remonte. Se nan remonte la a, avanyè, misye al batay, li vin batay. L al nan yon kay, l al chache zam, epi nou gentan parèt. Monchè m pa kache di w, misye pran bal. Misye mouri anndan kay la. Men gen yon wout pa dèyè, nèg yo trennen misye al avè l. Yo trennen misye al avè l, lè n fè penetrasyon, di sans pou n rantre, ou konnen, nèg a zam, ou pa ka annik pote boure w antre. E nou bay gaz, epi nou fè penetrasyon. Epi nou wè tras san misye, nèg yo trennen misye al avè l. Pote al avè l, yo pa kite kò a. E jou sa a misye mouri, e nan yon kay kote yo t al, yo t al dezam. Men misye bèl e byen mouri. Oke frè. Jan ke nou sot tande a mezanmi se konsa tout bagay te ye la, tout moun konnen kòman ti makak mouri. La a pa gen ti makak ankò, se gwo makak, ki gwo makak sa a? Pa gen makak ankò frè m. La a Ou mouri, ou pap janm pale ankò, ou pap janm fè moun mal ankò, w al viv yon lòt kote. Al fè bri nan tèt lisifè, al fè gè avèk lisifè, se moun sa yo ki ran w. Antouka, e mezanmi, mwen panse ke nou konprann ase byen, se paske pa gen volonte vrèman pou nèg yo touye gang. E si te gen volonte, Menm jan nèg yo mache al pran Ti Makak la, yo t ap kapab mache al pran lòt bandi yo, egzanp Izo, Vitelòm, Lanmò 100 jou. Paske kòlèg ki mouri a avèk Odma, Anèl, m kapab di nèg sa yo, daprè sa m viv, nèg sa yo te pi danje. Yo mouri, men gen anpil lòt ti chèf gang la ki avèk sapat la k ap byen pase wè ki pako mouri. Se paske yo pa gen volonte vrèman. Antouka mezanmi m ap di mèsi avèk chak grenn moun ki t ap tande m e ou menm ki te pran video sa ki pataje l pou yon lòt moun kapab jwenn li. Tchòw tchòw n ap kwaze ankò nan yon lòt video.